Don't know. M aplike, ou te nan prizon. Men, di m non sa k te pase. Paske fanatik yo ap mande pou nou, nou aplike nou te nan prizon. Di m non sa k te pase non. Bon, m ap salye tout fanatik ki pral gade m la, ki pral tande m tou. So, se yon eksperyans kote ke m potko janm fè deja. Se premye fwa sa rive m. E m kwè se yon eksperyans ke m p ap janm bliye tou. Kote ke nou te ap pran yon videyo, nou te gen 2 zam avè nou ki se fo zam, zam nou konnen ki pa aktif yo. Epi nou te gen yon lòt zam 9 milimèt ki te avè nou, ki gen papye, men papye a pa t yon zam pou te pran lari. Li te nan men yon lòt konpatriyòt nou ki se Ismaël. Te gen yon kolonèl ki te chita lakay li, li t ap obsève sa nou t ap fè an, epi l te jis wè zam yo nan men nou, san enfòme, li pa t menm mande nou koze, li te tou rele lapolis. Bon, se pandan m kanpe, 2 zam, fo zam yo, se sou mwen yo te ye. Pandan m kanpe, se gade m gade m wè polis anvayi. Lè yo anvayi, yo jis di se zam sa yo, se zam nou vòlè, men nou fè dòt choz. Men non, se pa t sa l te ye. Se zam nou te vin fè videyo. E tout sa k te fè m plis an konfyans ke sa p ap pi grav pou mwen, paske nou te gentan gen videyo ki monte sou YouTube deja, ke kote nou gen anpil fanatik gentan wè, kote ke yo wè m jwe. E se mwen ki jwe wòl kote ke mwen se yon nèg kòmsi m ka di chimè nan sans yo pran l lan, ki jwe wòl sa, ki pote zam, ki pou lè gen yon ti vakabon ki fè yon lòt bagay, pou m ka mete lòd nan dezòd ak zam ki nan men m nan, men se wòl sa m te jwe. Bon, e yo te rive al avè nou, bon, nou te pase move moman kanbyenmèm, e pou sware an, paske m pa t abitye pase yon vye sware konsa, e kote ke ou dòmi atè, ou pa gen rad, e menm si nou pa t frape, yo pa t ban nou kou anyen, nou pa t gen lòt prizonye ki te fè okenn atak, vye atak sou nou. Bon, e lè l jou, kote ke yo te vin pran nou, e se lè sa nou ta pral konprann ke n ap gen pi gwo grad tou, n ap gen pi gwo valè antanke atis, paske kote yo t al avè nou an, al avè nou gran kote. Gran kote sa, se sa k fè nou plis nòmal, se paske yo te pran nou trè konfòtab antanke atis. Aprè yo te vin poze nou kesyon, yo wè nou pa fotif, epi nou reponn kesyon yo nan tèm yo ta anvi nou reponn yo a. Nou reponn kesyon yo nòmal, epi tout bagay te byen pase. E yo te jije rezon nou pa koupab, yo sipoze lage nou. Kolonèl ki te rele polis pou nou yo, nou vin anba je l ankò, n ap toujou pran videyo. Bon, li santi sa, li ta anvi vin mande nou eskiz, men kote ke mwen menm pèsonèlman m p ap asèpte eskiz la nan men l. Men aprè sa, ki dènye mo w ap kite pou fanatik yo? Ki dènye mo w ap kite pou yo? Bon, m ap di fanatik yo, Don Love renmen nou, menm jan m konnen nou renmen Don Love. Don Love ap vin avèk plis bagay pou nou, se yon objektif li genyen, pou l rive pou pi devan, fò l lage bagay pou nou ka viv, pou nou estire strès lakay nou. So, l ap toujou lage bagay pou nou, menm jan lè yon videyo lage, nou deja konnen prensip la, se abòne, pataje, like, epi toujou lage ti kòmantè k ap fè nou vanse pou pi devan. Dènye mo pa m, pa janm dekouraje nan lavi nou, pou anyen. Èske ou pa ta renmen di fanatik yo yon bèl bagay ki plis ke sa toujou? Pi bèl bagay m ap di nou fanatik la, fanatik yo, one love pou nou. Menm jan m konnen nou gen yon bèl lanmou, yon vrè lanmou nan kè nou pou mwen. So, Don Love toujou renmen nou. Ok, tout fanatik tande, Don Love pale. Kounye a n ap pral tande Ismaël, atis Ismaël, pou l di nou ki sa k te pase l, kòman sa te ye pou li.